men patnè a te gentan la. Kounye a, sa k vin rive, kot misye desann nan, moun nan genlè pral kite kay la, moun nan prale, moun nan te kòmanse di misye chache kote pou l al rete. E kòm se Bondye ki te voye m pou Manno Beats. On mwa l gen Pòtoprens, wi. Li gon mwa Pòtoprens. Kounye a moun nan tou di misye, chèche kote. Kounye a misye tou jwenn mwen, se Bondye ki voye m pou li. Men m te kontan kwaze a misye tou, Gandhi. M di misye si w vle tou m ap tou ba w chanm, tout bagay m tou pran w. Lakay paran m wi Gandhi m ap fè sa, w konn bagay yo Gandhi. Kay paran m wi, m ap pran desizyon sa. M ap pran desizyon sa san paran m poko konnen. Kounye a lè misye fin kontan, mwen pran l. Kounye a m pral konvenk moun lakay mwen pou yo dakò misye lakay la kounye a la. Kounye a m konnen m gen yon responsablite. Si m te gen pou m achte yon mayo pou mwen, m konnen m gen yon moun pou mwen dwe sa tou. Si m te gen pou m manje yon manje nan yon jou, m konnen m gen yon moun mwen dwe sa. M pran misye tankou pitit gason m paske misye timoun anpil nan moman an e misye pa gen aktivite nan men l vrèman. Kounye a m update misye nòmal, sa vle di la, sa misye pa t genyen, sa k ka fèt, m fè tout sa k gen pou fèt, sa vle di tankou pitit mwen. Paske moman an, se mwen Bondye te bay mwayen ki pou fè l, se mwen ki te ka fè l. Se pa yon repwòch non. Se mwen ki te ka fè l, nou fè l. Fò m ta vin la m ap bay manti, pandan m konnen Manno fè yon bagay k ap fè m mal nan kè m, pou m ta pran pòz m ta di, o Manno, Manno se yon bon timoun. Manno se si. Kisa Manno fè w menm? La yo t ap bat bravo. Manno se yon nèg ki trèt, ki engra, ki egoyis. M vle tout Ayisyen konn sa nan kran yo. Misye pran m, misye kenbe m kòm yon pon depi 2011, malgre chalè vin ap fè kòb, M di kèt, apa e mwen k ap depanse sèlman? M di apa e mwen k ap depanse? Misye pa janm, Gandhi, misye kanpe rèd. Tout bagay se mwen ki pou fè yo. Kay ap peye se mwen, manje nan kay se mwen, tout bagay se mwen. Gen bagay ki pa t bezwen repete la. Men si w vin ap fè kòb, fò w ka kolabore avè m. M vle tout moun pran konsyans de sa m ap di a la. Ann ale, kote pwoblèm nan pral kòmanse? Pwoblèm nan se la l pral ye. Misye vin pa vle kolabore pou li menm. Tout bagay, padon, bon, nou mèt fache. Papa dap li se mwen, tout bagay li se mwen, menm machin li vin gen nan djaz la nou bal djaz, gaz se mwen, tout bagay. Misye vin konsiderel kòm pitit gason m vre. Paske depi lè m pran l m di se pitit gason m wi. Ou wè lè m fèk pran misye Wendy? Manman misye rele m nan telefòn, li di ou di mèsi anpil wi, l ap pale avè m, li di mèsi anpil. Li di m konsidere w kòm papa, konsidere w kòm papa Manno, ou konnen kòm si papa misye mouri. Li di ou di m konsidere w kòm papa Manno wi, voye je sou li. Gad jan m ap di bagay sa la, ou wè kò m menn. Sa yo, sa touche m. Manman misye tou yon bon moun respè nan yon sans li saj. Men m pral goumen avèk manman misye pi devan wi. Men bon moun. Li toujou respekte m tout lè misye lakay mwen. Manno Beats li di m, e mwen k manman yo e bagay sa yo. E sèt epòk tou, rezon ki te fè m kenbe Manno, gen bagay m pa pale. Epòk m te jwenn a kwaze a misye a, misye ap esplike m bagay nèg yo te vle bat li, epi misye di m ekonomikman ba yo pa anfòm pou manman l. Ou konprann? Men ki pa yon pwoblèm. Ann avanse, ann avanse, ann avanse, ou di man. Kounya la menm nan nou fè, kounya la kòman nou pral, misye di ou deside kite gwoup la. Non, e poko, e poko, ah, m pral pale w bagay 2015 monchè, sa w ko tande la monchè. Monchè, 2014, misye vin gen ti mwayen nan men l tou. Si n ap lwe kay, fò n ka kolabore. Ah, Roudiman pi rèd. Roudiman ta di nan kòb pa m nan men m pou tout bagay fèt, se pa yon repwòch, men kounya m fin, ou fin pran pwa a, an nou jere. Kounya vin rive nan kòmansman 2015. Wi, menm 2014 al 2015. Bon, nèg la, m ap pran laj, fò m te gon fi. Kounya m vin gen yon mennaj mwen, li vin nan kay, m te lwe yon kay nan 75 lan. M t ap peye kay la byen chè. Ou konprann? Se yon kay m t ap peye prèske. Bon, chè gen bagay nou pa byen repete nan epòk la, m di w e dezòd m fè Gandhi. Ou konnen m se yon nèg ki dwòl nan lwe kay Gandhi. Ou konnen m pa p abite nenpòt kote, epi kay mwen gon jan pou l ye. Men kay sa tou, Li te pran 2 chanm tou. Youn te toujou pou misye toujou, mwen menm. Monchè, m vin gen mennaj mwen kounya, m vin fè l vin nan kay la avè m tou pou fè manje mwen, bagay sa pase m ap manje nan lari, ou konprann Gandhi? M chita ap manje nan lari, m vin santi m pa alèz. Madanm mwen, Avan madanm mwen te vin nan kay la, m te fè misye pale avè l, yo te rekonèt, yo te konn bay blag. A di misye te gentan alèz avèk manman pitit, avèk manman pitit mwen an. Men m potko gen timoun a fi a, e mennaj mwen l te ye. Sa w konn misye fè papa lè fi a nan kay la avè m nan? Te kwè misye vin ap bay move jan anndan kay la kounya. L ap bay fi a move jan, m pa konn san fason, m pa konn poukisa. Fi a li ka fè manje, ka fè tout bagay, fi a pa anmède w, se mwen k ap fè tout bagay nan kay, mwen k ap depanse. L ap bay fi a move jan, lè m di move jan, m di, ou, si m gen mennaj mwen nan kay la kounya se yon moun kòmsi m konsidere k ap madanm mwen, kòmsi kòm madanm mwen. Ou ka vin an yon figi, avèk de figi. Men chak jou pa ka ap rantre avèk yon fanm diferan anndan kay la. Moun nan konnen se mwen li genyen, moman Gandhi pap m fidèl. Moman ou di mwen papa Chacha, m pa Chacha ankò m fidèl.